Se wo. Ey, e pa dat m kanpe la non menn. Pa janm wè m ka donn non mesye. Shit. E misye menn yon bon zanmi m ye menn. Sa m ta fè la menn? Pa janm wè misye menn. Bon, antoulèka menn, kòm yon moun m t ap tann la, m ap oblije tann misye la. DJ Jody Mix. Oh, Ricardo, sa k ap fèt, frè? Monchè, ap pase menm. A pa nou menm. Mesye, vin ka fè la, papa. Ey, ou pa, m t ap di w, papa, men. Monchè, m la, se yon bagay m gen pou m di w. Oh, papa, Ann ale, frè m, ann ale. Ey, an pasan menm, m pa konnen menm, grese m ta prale, papa. M moute yon kamyonèt menm, m pa konn si nèg a e sou l sou menm, kareman menm nèg a menm, li fè yon aksidan baz. Aksidan tèlman tchak baz. M sezi wi menn. Kijan l fè fè aksidan? Sa w konnen menm, misye ap kondwi menm, m pa konnen si se tchak, tchak nan telefòn menm. M rantre nan mi a machin nan menm, wè tout moun ki te an liy yo menm, tout mouri nèt wi menm. Ey, mwen menm ban m di w baz, sa w ap di la, li pi rèd toujou monchè. Sa k pase? Lè mwa gede. Premye non. Manje. Pito e manje yo te manje m. Pase sa m wè a pito yo te manje m, m pa t mouri. Frè m, gen yon fi ki gen yon gede sou li. Li rale yon kouto l foure l nan je l. Li soti pa dèyè pye l, li pa mouri. Lè l pa mouri, kounya la li pran kouto a li koupe tèt li. Lè manzè prale, li pase men l li pran tèt li epi l kole l ankò l vire l ale. Bon, e MK Don, mèsi anpil. M poko fin pale non. Non, mèsi anpil, mèsi anpil, tande. E m gon rès manje lakay la, m pral fin manje. E de chantè pale.